Hey guys, kisa w t ap fè si w ta nan lari epi w ta wè yon kreyati san tèt k ap vin sou ou? Oubyen ou ta wè yon kè k ap bat san prezans lòt ògàn yo? Alò ou ka panse w ap fè yon rèv oubyen w nan yon kochma. Lè konsa ou leve pran ti dlo pase nan je w. Poutan, jodi a nou pral aprann ansanm ke kreyati sa yo, yo pa sèlman egziste nan yon rèv, oubyen nan yon mond imajinè. Men, yo egziste tout bon nan reyalite. An efè, lasyans pwouve ke nan mond animo yo, gen anpil kreyati ki kapab viv aprè lanmò yo. Sa k plis dwòl nan istwa sa, se paske anpil nan bèt sa yo, moun manje yo. Donk, enstale w konfòtableman, nou pral rakonte w istwa bèt sa yo. Pa bliye pou like videyo a si w renmen l. E si w fèk vin sou chanèl la, tanpri abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. N ap kòmanse. Krapo yo fè pati de bèt ki ka viv san tèt. Yon dekouvèt te fèt gras ak yon chèchè ameriken, Gill Fleming, ki te jwenn yon krapo san tèt nan yon forè amerikèn. Avèk anpil sipriz, li te wè l vivan e ta sanble l te an bòn sante. Pou n pi presi, krapo a pa t gen ni je, ni nen, ni bouch, ni kou, e malgre sa li t ap deplase tankou yon bagay ki natirèl, sa vle di, tankou yon krapo ki òdinè. An reyalite, syantifik yo poko janm jwenn yon eksplikasyon pou di kòman krapo sa fè an vi. Men yo pretann ke se petèt gras avèk mitasyon jenetik ki fè sa. Syantifik yo reyalize yon eksperyans sou mouch e yo dekouvri ke yon mouch ka viv san tèt pandan plizyè jou. Pandan peryòd sa, mouch yo ka viv nòmalman, vole, mache e menm pi byen ke avan. Men sèl ti pwoblèm ki kapab genyen, se paske femèl la p ap rekonèt mal la, paske l pa gen tèt. Rezon k fè yon mouch ka viv san tèt, se paske l gen yon kò ki espesyal. Li gen yon sèvo de sekou e kèk lòt ògàn nan toraks li. Se rezon sa ki fè li aji pa reflèks lè l wè limyè, menm si l pa gen zye, men l gen kèk selil sansoryèl nan ren l ki ede li. Pandan n t ap fè rechèch sou bèt sa yo ki ka viv aprè yo fin mouri oubyen aprè yo fin koupe tèt yo, nou tonbe sou yon veritab fenomèn. An efè, poul yo fè pati de bèt ki ka viv lontan, jiska 18 mwa aprè yo fin koupe tèt yo. Mond lan te fè dekouvèt sa a an septanm 1945, lè yon fèmye ameriken, Lloyd Olsen, te deside tiye yon poul nan fèm li an pou l te ka fè yon dine. E aprè l fin koupe tèt poul la, Olsen te sezi wè poul la te kanpe devan l e t ap kouri nan tout fèm nan san tèt. Kous sa a te dire plizyè è. E l pa t deside manje poul sa ankò, e l te kòmanse nouri l atravè ezofaj li. Men apre kèk tan, poul sa a te mouri, paske li te difisil pou l te defann li kont lòt bèt yo ki te toujou vle goumen avè l. Aprè yo te fin egzamine l, syantifik yo te dekouvri poukisa l te ret an vi pandan tout tan sa a, menm aprè yo te fin koupe tèt li. An efè, rach fèmye a te itilize a pa t koupe artè karotid li, sa ki te vin pwoteje l kont emoraji e ki te kenbe respirasyon l konstan. Sa vin fè li te ka respire de manyè òdinè gras ak ezofaj li. Non, non, se pa yon non etranj ou yon animal, men se yon pla japonèz ki rele calamar dansant. Lè w kòmande pla sa, w ap jwenn yon kalamar byen fre, siman ki mouri. Men se kisa ki karakterize calamar dansant? Ebyen, pla sa karakterize sèlman sòs soja ki akonpanye l lan. Tout bagay parèt nòmal avan ke yo vide sòs soja ki fè bouje kalamar. Li kòmanse jwe men l, se tankou l t ap danse. Sa ke anpil moun pa ka konprann. Erezman, syantifik yo ak spesyalis yo jwenn yon eksplikasyon ak fenomèn sa. Tout sa lye gras a fib nèvez ke kreyati sa yo genyen ki fè, menm si yo ta mouri, gen yon reyaksyon envolontè akoz de sodyòm ki nan sòs soja. An efè, kalamar la mouri vre, men l bouje pa reflèks, an reyaksyon avèk sodyòm nan ki nan sòs soja e ki fè n wè li kapab ap danse. Pwopriyete sa yo egziste tou kay poulp yo. Se poutèt sa, an Kore di Sid, gen yon pla tout moun nèt sanse renmen ki fèt ak kèk moso poulp k ap bouje depi yo met sòs soja sou yo. Atèlpwen, yo konn kouri kite asyèt la pou echape de sòs soja a. Men sa k pi etranj kay poulp lan, se paske men l yo rete vivan menm apre l fin mouri. Konsa, li kontinye ap bouje prèske inè apre lanmò l, menm lè l fin kuit. Kèk fwa, yon movèz mastikasyon ka fè w santi ke lestomak ou ap bouje. Annefè, gen yon etid ki fè konnen ke genyen 6 moun ki mouri chak ane apre yo fin manje pla koreyen sa a. Li karakterize pa kapasite l genyen pou l viv san ògàn e san sistèm esansyèl pandan inè. Syantifik yo pretann ke espès ensèk sa a ka viv e reziste fas ak kinenpòt movèz kondisyon yo ka twouve yo a. Yo menm ka viv ak yon bonm nikleyè. Menm jan tou, yo pwouve ke kafa ka viv pandan plis ke yon semèn menm si l pa gen tèt. Fenomèn sa a te dekouvri an Pennsilvani, Ozetazini, pa yon syantifik ameriken ki te koupe tèt plizyè kafa anba yon mikwoskòp. Aprè, syantifik la te mete kafa yo nan yon bokal an vè e li t ap siveye yo pandan 3 semèn e yo te rete an vi. Daprè syantifik yo, fenomèn sa fèt gras a selil sangin yo ki regwoupe nan pati enferyè tèt la e non nan pati siperyè a. Sèvo a pa tèlman enpòtan kay kafa yo, menm jan sa ye pou nou menm lòm. Ensèk la pa respire ni nan bouch, ni nan nen, menm jan avèk nou. Men li respire gras avèk de stigmat li gen nan vant li, ke sèvo a pa ka kontwole e ki karakterize pa yon otokontwòl. Rejim alimantè kafa yo trè pwisan. Se sa k fè yo ka ret an vi pandan plizyè jou, menm apre lanmò yo. Gen yon pwen komen ant espès diferan sa yo, ki karakterize pa kapasite yo genyen pou reviv menm apre lanmò yo oubyen apre yo fin koupe tèt yo. Men kounye a, nou pral pale w de kèk ògàn ki kapab viv sèl andeyò de kò animal la. Se kè ki plis koni. Si nou retire kè yon tòti, li ka kontinye viv 5 jou apre yo retire li. Bèt sa a konsidere tankou yonn nan kreyati ki plis mechan ke lòm konnen, etandone ke yon sèl mòde pafwa ka pwopaje yon venen fatal nan tout kò a. E nan ka sa, se ta sèlman priye pou rive lopital vit. Konsa tou, fòk nou pa sèlman pè li nan vivan, men menm nan lanmò li. O Tegzas, te gen yon mesye ki t ap netwaye jaden li e l te tonbe sou yon koulèv. Li te rive koupe tèt li gras ak pèl li a. E answit, li pran tèt la ak men l. E nan menm moman, li sot tonbe atè. E venen koulèv la te gaye nan tout kò l. E sa k pi etranj lan, se paske venen sa a pa t yon venen òdinè ou ak yon dòz mwayèn. Se te yon dòz ki te wo anpil. Se sa k fè l te santi l mal e imedyatman l te tonbe atè. Aprè yo transfere l lopital, yo ba l prèske 23 enjeksyon de antidòt venen an, sa ki reprezante yon trè grand kantite. Annefè, nan ka nòmal, pasyan an t ap pran yonn ou de enjeksyon. Aprè sa, syantifik yo jwenn ke tout bagay nan koulèv la te ret an vi pandan inè apre lanmò li. Alò, kiyès nan bèt sa yo ki te plis etone w? Di nou sa nan yon kòmantè. E si w te renmen videyo a, like li e abòne a chanèl la. N ap wè nan yon lòt pi bèl videyo.